Kanpe mwen, m p ap ret kanpe, paske pye m fè m mal. M chita tou. Li sa, an mitan mouye, wi, mwen m te chita la, li pa t mouye. Yeah, ok. Yeah. Lè w di m pa gen moun k ap gade a, kòmsi pa gen kamera. Talè a, ou konn sa Rena di m, pou de vrè, Rena, bagay serye, ou mèt al mande l kounya, al mande l si l pa di m sa. Li di konsa, li konn tout sa nou di sou li, moun lan lè l pran telefòn. M pa konn se lòt telefòn li gen. Sa m ap di l, m pa konnen si se lòt telefòn li gen. Sa petèt, chak moun gen de telefòn. Oubyen lè w ba l 20 minit lan. Sa ka rive moun nan gen de telefòn. Li di konsa ke yo di l, yo di l konsa, tout moun lakay li di tout sa nou di sou li. Mwen menm e blag m ap fè. Ki nou sa? Moun nan lari yo oubyen nou menm? Nou menm, lè timoun yo ap pale, epi y ap pale de jan li avèk Madi. Kounya li di moun yo di tout sa nou di sou li. Kounya li di li pa pran l pèsonèl, but, you know. Bon, sa k pase talè a? Wi, m pa t la depi maten, sa k pase? Nou te nan kamera. Sa fè m, m pral esplike w byen sa k pase pou w ka konprann. Depi lè nou te deyò a, Madi Patrick di konsa ke lè l rive la, l bezwen entimite l. Ansanm, m tande, m tande. Bezwen kisa? Entimite ansanm avèk Reina. And then, kounye a, m rele, lè m vin la, m di Souka, pandan n ap desann machin nan, wi, alò, pandan nou rive la, kounye a la, m di Soukaina, m te di Soukaina sa, jan m konn ap fè l nòmal. Se yon bagay ki nòmal, m toujou, depi m tande yon bagay, nenpòt kote m tande l la, m kouri di timoun yo, like pou fawouchè, like m fè l pou fawouch. Epi m di timoun yo, men sa m tande, m di genlè gon bagay ki, m pa t menm di sa, like, jan l ye a. M just di genlè gon bagay ki ap fèt, ki ap pase, fò m konn sa l ye. Men w konnen gen sekirite la. And then sekirite a genlè gentan, li gentan sou, Sorry. Li gentan sou men li, epi li di m. Kòman, ou te di sa devan sekirite a oubyen? Wi, bon, tout. Sekirite a. Ou di sa devan tout moun, ou di gon bagay k ap pase la ou vle konnen? Yeah, tout, devan tout moun. Kounye a tout timoun yo sispèk yo di ou renmen zen. Pa renmen zen, just chill. Tout moun la, kamera la, si gon bagay n ap fè l, fè l. Mwen menm m pa gen anyen m ap, m pa gen anyen prèske m fè. Kounye a la, m rive anndan an. Kounye a la m monte, kounye a kamera swiv mwen. Nan m kwaze a Dimango pou de vrè, pou de vrè sa m pa t menm, oh pou sa y ap fè kòlè la. Tout moun isi a yo genyen. Tout moun sou fache. Wi. Tout moun sou fache. Kounye a la e lè m moute anlè a, kounye a kamera swiv mwen m moute anlè a. Men pou de m te gentan konnen, m p ap bay manti. M p ap bay manti, m te gentan konnen gon bagay ki pral fèt ant Reina avèk Madi. Reina, tout moun la yo, si y ap fè bagay la, yo konn chita devan nou la, ok nou chita devan nou la, y ap, yo kole. Sa vle di se pa yon bagay ki pou m wè k ap wou. Pa bagay k ap, kounye a m al nan chanm yo a, m mache nan chanm m al gade. Sa rete. Kamera te swiv mwen. Kounye a pandan m ap desann tout bagay bagay, Wil, pwodiksyon an fache. Pwodiksyon an fache, m pa konn poukisa, m pa konn sa k te genyen, sa k pa t genyen. Se lè m, kounye a pandan m ap desann, tout lè pwodiksyon an fache a, y ap fè reyinyon an, y ap pale, m kite sèn nan, m monte. Kounye a pandan m ap monte konsa, m sot nan chanm Madi an, patnè a, patnè ki la a, ki di konsa, live la koupe. Kounye a l di live la koupe. Kounye a m rele youn nan sekirite yo, m di, yo di live la koupe. And what's going on? Lè l tounen, li di m non, kote w jwenn avèk nouvèl live la koupe a? Live la pa koupe, bagay serye, yo di konsa ki fè w di kote live la koupe. Kounye a la, moun nan an kesyon, moun nan an kesyon rele m apa, li di m, fache, adan, kòman m fè konnen live la koupe? Pandansetan e pa sa, epi lè fini tou, oh, like, nou konnen Reina, Reina se yon moun ki bagay. Si moun nan malad, li ret lakay li. Epi si moun nan fè yon bagay, li fè l la, nou tout wè l. Moun nan la devan tout moun. Tout moun, like, tout moun konn wè l la, l chita avèk Madi Patrick ki pa anyen. Ban m di w, men kòman bagay la ye. Si tout ou konn chita la yo, ou avè nou la w ap chill, tout kote nou prale, men nan kou, n ap bagay. Poukisa si m konnen w, si m konnen w ou pral fè yon bagay, m pa ka al gade? Ah, ah, fò m pale, fò m pale, pale. I don't know. Li pa anyen ou ka di. Sa l ta fè la? M pa konnen. Li pa anyen. Bon m pa t la, ou ka di m sa l ta fè a? Li pa anyen, ou ka di m. I don't know. Ou p ap di l? Non, m pa chwazi pale de sa. E pa mwen ki gen. E pa mwen menm ki. M sonje tout moun la yo sipoze yo menm. Reina li menm li konn sa l ap fè byen pwòp. Sa m di a m di l. Reina konn sa l ap fè byen pwòp. Li konn sa l ap fè a byen pwòp. Bon, li di l pa renmen avè m a Ti Patrik. Ah, Reina konn sa l ap fè. M pa konn, mwen m pa bezwen konnen si yo renmen, si yo pa renmen, whatever sa yo genyen an, moun yo konn sa y ap fè a byen pwòp. E sa fè m mande yo si se, m mande si se sèn y ap pran, like, si se sèn y ap fè, si se, paske m pa konprann. Men Reina konn sa l ap fè a byen pwòp, li ma di. Ok, men, èske m ka di se yon sòt de jalouzi w ap fè oubyen ou, paske ou wè sa w wè ou pale? Jalouzi? Kiyès sa? Petèt, m pa konnen, m just mande w. Te, pouki, kote w pase w sot tonbe la? Ki rapò? Non, m mande èske se sa w wè yo ou pale oubyen tou èske se yon sòt de jalouzi? Oh! Kiyès sa la? Merci beaucoup. Jalouzi pou kiyès? Pou Madi, li pa anyen, ou ka fè jalouzi pou Madi. Li pa anyen. Anyen tout bon? Talè, mwen m panse se yon blag wi. Sa k sot pase talè a la? Prive. Ebyen kisa k sot pase? Ou pa di m kisa k pase? Non, I don't want, non. M pa regle anyen la. Not me vre. Yon lòt bò. Ap gade nou, hein. Non, nou pa bezwen, nou pa bezwen. Ki jwèt? Verite ou aksyon? A kiyès? Ou menm.